in the house. So, jodi a mwen pote yon videyo pou nou ki trè kout. Nou ka wè cheve m jan l ye an, se paske mwen pral pale nou de pwodui mwen lave cheve m. Mwen pap fè reklam pou yo, paske se pa pwodui tankou m konnen, m pa konn kiyès k ap vann yo, se jis ke mwen itilize yo epi yo bon, epi m vle pataje sa ansanm avè nou. Oparavan, cheve m te yon cheve ki te gen pèmanant ladan l e ki te konn anpil founi, malgre jan nou wè yo founi kounya. Men apre mwen fin akouche, gen anpil moun sa rive, cheve m te kòmanse ap kase. Fò m te chèche yon mwayen ke pou m te anpeche yo kòmanse kase san ke m pa t ap pèdi, pèdi, pèdi cheve m. M pa t renmen li chak fwa m lave cheve m pou cheve m t ap pede soti konsa. Epi mwen vin kòmanse ap fè de tretman pou yo, pou m fè yo grandi ankò epi pou yo te sispann kase. M pa t konn itilize chanpou sa yo, avrèdi. M pa t konn itilize bon chanpou, bon bon chanpou. Nenpòt chanpou an nan moman m te jis itilize yo paske m pa t kyè de jan cheve m te ye, paske yo pa t konn kase e yo te toujou long. So, kounya, lè m lave yo, avan m lave yo, mwen pran lalwa, mwen mete ladan yo pou 1 èdtan. M kite yo nan tèt lan, m pran yon sachè, yon bone plastik yo, m mete ladan l, m kite l chita la. Epi apre, kounya pou m lave yo, mwen itilize chanpou sa. Ki vrèman, vrèman bon. E lòske w wè w achte chanpou an, yo di w li pa gen pwodui sa yo ladan l, sa vle di w mèt konnen se yon chanpou ki bon anpil. So, lè m fin lave yo epi m rense yo, lè m rense yo, mwen itilize yon tretman. Sa se tretman mwen itilize apre. Mwen kite sa chita nan tèt mwen pou 30 minit. Apre 30 minit lan, mwen rense yo. Lè m fin rense yo, mwen itilize rens. Ki se menm pwodui ansanm avèk chanpou an. Lè m fin itilize sa, mwen kite rens lan nan tèt mwen pou yon 10 a 15 minit avan mwen retire l, avan mwen rense li. So, ki toujou menm bagay la, ki pa gen pwodui sa yo ladan l. Sa vle di, lè w ap achte chanpou an, gade yo di w li pa gen sa yo, vrèman, vrèman bon. M pa di se sa yo ki number one, se sa yo ki bon, gen dwa gen lòt pwodui tou ki bon, men si yo di w li pa gen sa yo ladan l, se yon bon chanpou, so ou mèt achte l. Kounye a, lè m fin rense cheve mwen, kounye a, sa nou wè ki fè cheve an parèt yon ti jan blanch, yo kòmanse sèch kounye a, yo kòmanse ale, sa vle di, paske lè l vin sèch, ou p ap wè l ankò, men lè w fèk mete l, li yon ti jan rete vrèman blanch. Kounye a, lè m fin rense li, mwen mete sa ladan yo. Sa li menm ou p ap rense li, ou gen pou kite l chita ladan l. Yo vrèman fo nou pou nou grandi cheve natirèl nou, ki vrèman yon bon bagay. Se te pi bon desizyon m te ka pran, koupe cheve sa yo. E yo santi bon. Sa vle di, ou fin mete yo nan tèt ou la, cheve w vrèman, vrèman santi bon. M espere ke sa ede nou. M pa konn vrèman ki kote nou ka jwenn yo an Ayiti. Men isi an, m konnen Walgreens, Walmart, nenpòt beauty store ki gen, ki vann pwodui cheve, n ap jwenn yo. Yo pa pwodui ki ba pri, men m panse pi plis ou ka peye, tankou ann di sa, se nan 13 a 14 dola, sa w achte l kote k pi chè. So, de menm pou rens lan, 13 a 14 dola, si w ap peye l kote k pi chè, ann di 15 dola. Pou pi chè, pou yon kote ki ta di yo vann li pi chè. Se nan pri sa w ap peye. So, m espere ke nou eseye pwodui sa yo, e nou menm tou ki konnen lòt fason nou fè tou pou cheve nou, m konnen lòt fason, men m vle pataje fason sa ansanm avè nou. So, pa bliye abòne a chanèl lan, share li ansanm avèk yon moun nou konnen ki gen pwoblèm cheve l ap kase, share videyo ansanm avè l, epi konsa l ap achte pwodui sa, l a vin ban m rezilta aprè. Afè cheve kase se fini epi cheve w ap grandi. See you guys. Bye bye.